Bonjou, bonswa, e tout manm Tèt Kole Ti Ayisyen yo. Jodi a se yon plezi pou nou avèk ou maten an, pou nou kapab fè kèk eksperyans, fè kèk demonstrasyon de Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen. Alò, aktyèlman la nou nan depatman Nò peyi Dayiti. Nou nan yon komin ki se komin Piyon. E kote, ann avanse, e kote ke Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen genyen yon sant de fòmasyon. Alò, se konsa sa ye nan Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen. Alò, nou atravè peyi a, nou menm nou se youn nan manm aktif nan Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, ki se yon mouvman peyizan ki ap konbat e revandike dwa peyizan yo. E nou nan tout 10 depatman peyi a. E travay n ap fè a se soutni peyizan, se òganize nou yon fason pou nou gen yon demen miyò. Menm jan papa Desalin te fè li oparavan, ann mache pi rapid pou evite videyo a twò long. Alò, jodi a la, nou nan sant lan la, nan depatman nò peyi a, ki se espesyalman nan komin Piyon. Wi, Wilkens Antoine, nan non Sèvitè Kwayan, di nou non. Nou konnen pwoblèm ensekirite a, kisa, kòman ou fè pou antre nan nò? Alò, pou nou antre nan nò, malerezman de peyi a, de sitiyasyon peyi a, nou oblije pran avyon, oubyen elikoptè, nou oblije pran pou nou vini nan nò. Paske yon kote ke ou te kapab soti nan Grandans lan maten an, aprè midi ou rive isi, men jounen jodi a, ou pase pa Mirebalais, yon moman ou rive, e ou pase tonbe Ench, ou rive la, men fò ou al kontoune tout Latibonit pou al tonbe, pou al kontinye jis Okap pou sòti pou vin la. Pandan se tan yon wout kote ke nou gen yon wout ki te ka sòti pase pa Mibalè la, tonbe Ench epi rantre Piyon, ki tou prè Laskawobas. Men jounen jodi an, nèg ak zam pran l, e nèg konze peyi a pran l, fè nou pa ka sikile anndan peyi a. Alò, sa se yon sant Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen genyen nan zòn sila. E pa rapò avèk fòmasyon sou agwoekoloji, sou kominikasyon ke yo toujou ap fè atravè pou manm yo atravè tout peyi an. Alò, jodi a nou pozisyone nou la, nou sòti jis lan Grandans pou nou vini fè yon ti imaj, vini ba w kèk imaj kòman sa ye, kòman sant lan ye, kòman aktivite a ye. Alò, n ap eseye avanse, n ap eseye avanse pou nou kapab montre w yon trè bèl anviwònman, se yon trè bèl zòn. Jan ke w ap gade an, sa se pankat Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen. Alò, jan ke n ap gade sa se kat Dayiti a ki trase, se trè, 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 trè bèl. Se konsa, nou la, menm ki se manm Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, mwen panse ke w ap regrèt si makònen nou nan batay lan, se bay plis fòs, bay plis ou menm nan batay pou nou chanje sosyete ke nou ye a. E pou nou chanje sosyete ke nou ye a, se nou chak e nou youn ki pou poze yon aksyon. Imedyatman ke nou poze yon aksyon, lè sa a, n ap kapab sòti avèk desizyon final la ki se viv lib e viv alèz anndan peyi a. Poukisa ke pou sòti nan Grandans, se yon avyon pou pran pou, oubyen yon elikoptè k ap koute 150 dola ameriken pou sòti nan Grandans vin nan Nò, 130 dola ameriken pou sòti nan Grandans vin nan Nò. Ki pa posib. E sòti Miami a Sendomeng, w ap peye 80 dola ameriken. Men pouki jounen jodi an, e yo tèlman fè nou mal, yo tèlman kraze nou, yo gangsterize peyi a, ou se refijye nan pwòp peyi w. Kote ke jounen jodi an, ou sòti nan, pou al nan kapital la, se tankou, se avyon pou pran sòti Okay. Ann serye, e Leyogàn, ann pran yon egzanp ki trè senp. Leyogàn ki tou prè peyi, ki tou prè, ki nan, si son komin anndan depatman Lwès la, ki a anviwon yon 15 a 30 kilomèt. Anviwon. Pase m pa, se yon chif nou bay konsa. Kote ke pou sòti Pòtoprens, pou vin Leyogàn, ou oblije peye yon avyon Pòtoprens a Okay k ap koute, ki dire 30 a 45 minit pou al Okay. Lè w rive Okay, ou al peye yon machin sot Okay pou rantre Leyogàn. Pandansetan, yon kote ke yo kapab fè nan prèske inèdtan. Sa vle di, espas pou sòti. Okay pou ale Pòtoprens, nan Leyogàn ki se yon komin anndan depatman Lwès la, anndan Pòtoprens lan, anndan depatman Lwès la. Sa vle di pou sòti Okay, pou vini anndan komin Leyogàn, ou oblije pran yon avyon pou travèse Okay, epi sòti Okay pou tonbe nan depatman Lwès la. Se yon kote, se yon komin ki ka di nan inèdtan sòti Pòtoprens ale Leyogàn, w ap fè l. Pandansetan, sòti Leyogàn menm vin Okay, kote w ap fè nan 3, 4 èdtan, nan 6 èdtan. Jodi a, ki santiman ou nan Nò la? Bon, e alò se kapasite nou, se fòme nou de plis, e kòm nou toujou fè l, antanke kominikatè popilè, antanke kominikatè komèsyal tou, e se travay sa ke n ap fè nan peyi an, antanke militan tou, k ap goumen pou yon chanjman, pou yon byennèt. Alò, nou vin nan Nò pou la premyè fwa, m kapab di, men nou angaje nou nan batay la, kèlkeswa kote nou se Ayisyen, nou sipoze mache nan tout peyi a pou nou konnen kisa, kòman peyi a ye, men malerezman, konze nou yo, restavèk, Meriken yo. Kolon yo, yo fè nou ap viv nan sitiyasyon parèy, e ke menm nou menm nou pa ta imajine sa. Alò, n ap eseye fè yon ti pakou nan zòn nan, nan espas la dabò, nan ki se Sant Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, anndan komin Piyon, presizeman nan depatman Nò a. Alò, se konsa espas la ye. E se yon plezi pou nou la, e nan sant fòmasyon Jean Marie Vincent, anndan komin Piyon. Ape.